Kisa Bib la ye? Se yon liv ki gen 66 pati ke yo rele liv. Li divize an de testaman, Ansyen Testaman ak Nouvo Testaman. Bib la ekri nan twa lang diferan, arameyen, grèk, ebre. Se anviwon kat moun ki te ekri liv sa a sou enspirasyon Bondye a, 2 Timote 3 vèsè 16, 2 Pyè premye vèsè 21. Liv sa yo te ekri nan yon peryòd 1600 ane konsa. Ansyen Testaman. Ansyen Testaman an gen 39 liv. Li divize an kat pati, liv Pantatèk, liv istorik, liv powetik, liv pwofesik, liv pwofetik. Senk liv Pantatèk yo, Jenèz, Egzòd, Levitik, Nonm, Detewonòm. Senk liv Pantatèk yo pale soti nan kreyasyon an rive lè nasyon Izrayèl la te vin egziste. 12 liv istorik yo, Jozye, Jij, Rit, pale de antre Izrayèl nan tè Bondye te pwomèt la ak evènman ki te fèt annapre. 1 Samyèl, 2 Samyèl, 1 Wa, 2 Wa, 1 Kwonik, 2 Kwonik. Pale de istwa nasyon Izrayèl la, rive nan destriksyon Jerizalèm. Esdras, Neyemi, Estè pale de istwa Jwif yo apre yo te retounen soti Babilòn kote yo te ann egzil. Senk liv powetik yo, Jòb, Sòm, Pwovèb, Eklezyas, Chante Salomon ou Kantik yo, se koleksyon pawòl sajès ak chante ou kantik. 17 liv pwofetik yo, Ezayi, Jeremi, Lamantasyon, Ezekyèl, Danyèl, Oze, Jowèl, Amòs, Abdyas, Jonas, Miche, Nawoum, Abakouk, Sofoni, Aje, Zakari, Malachi. Pale de pwofesi oswa predikasyon konsènan pèp Bondye a. Nouvo Testaman. Nouvo Testaman an konpoze de 27 liv. Li gen kat pati, Levanjil yo, Travay Apòt yo, Lèt ou Epit yo, Revelasyon. Kat Levanjil yo, Matye, Mak, Lik, Jan, pale de istwa lavi Jezi ak ministè li. Liv Travay Apòt yo, Lik rakonte istwa kòmansman kongregasyon kretyen an ak aktivite misyon. Liv Epit yo, ki se 21, Women, Korentyen, 2 Korentyen, Galat, Efezyen, Filipyen, Kolosyen, 1 Tesalonisyen, 2 Tesalonisyen, se lèt yo te ekri pou diferans kongregasyon. 1 Timote, 2 Timote, Tit, Filemon, se lèt yo ekri pou kèk kretyen. Ebre, Jak, Pyè, 2 Pyè, 1 Jan, 2 Jan, 3 Jan, Jid, se yo te ekri pou kretyen yo. Liv Revelasyon an se yon vizyon Jezikri te bay apòt Jan pa pouvwa Sentespri a. Si w renmen ribrik la, abòne ak chanèl la, klike sou ti klòch la, pataje videyo a epi kite yon kòmantè.